Bonjou, bonswa a tout abòne Enfòmasyon Sante yo. Nan ribrik jodi a, nou pote pou ou yon plant medisinal ke anpil moun konnen, men konsa gen anpil moun ki pa konnen enpòtans li. N ap pwofite di, si yon moun se premye fwa l ap koute Enfòmasyon sou Sante, pa neglije klike sou bouton abòne, bay nou yon like, konsa ou p ap janm rate piblikasyon nou yo. Plant medisinal ke nou pote pou ou jodi a, se yon plant ki rele lang chat. Gen moun ki rele l langachat. Langachat, li gen anpil remèd ou ka fè avè l. Pami remèd yo ka fè ansanm avè yo, jodi a nou pote kèk pou ou. Yonn nan premye remèd ou kapab fè avèk fèy lang chat. Avèk fèy lang chat, ou kapab prepare remèd pou moun ki anwe, moun ki gripe, moun ki gen rim oubyen moun ki gen malgòj. Kòman w ap prepare l? W ap prepare demi vè ji lang chat. Pou w kapab jwenn ji lang chat la, se w ap pran fèy lang chat la, ou pile l, apre sa, ou peze l nan yon twal pwòp, apre sa w ap jwenn ji a. Ebyen, ji lang chat sa, w ap mete yon ti sèl ladan, nan demi tas ji a, ou mete yon ti sèl ladan, apre sa, ou bwè l. Ou ka gagare l tou, men ou kapab bwè l tou. Yonn nan dezyèm remèd ankò w kapab fè ansanm avè l, se pou moun ki gen amigdal. Moun vwa yo pa ka soti klè lè yo gen amigdal. Ebyen, kisa w ap fè? W ap pile fèy lang chat, w ap mete nan de twal, oubyen ou mete l nan yon twal, ou plwaye l ladan. Apre sa, w ap mare twal sa a anba gòj la. Ebyen, si moun nan gen amigdal, ebyen l ap dezanfle amigdal la. Remèd sa trè trè bon. Yon moun ki gen gwo tous, yon moun ki gen koklich. Ebyen, depi w gen koklich, ou gen yon gwo tous ki fè w pa ka dòmi, ebyen w ap prepare yon te avèk 3 oubyen 7 fèy lang chat, epi w ap bwè l chak swa. Bagay sa a, l ap fè w dòmi, menm si ou gen yon gwo tous oubyen koklich. Pou moun ki gen bwonch. Ebyen, yon moun ki gen bwonch, ou tande moun yo di moun nan gen bwonch fèb. Ebyen, w ap pile 3 fèy lang chat. W ap mete 3 fèy lyann mòl. W ap pile yo ansanm, epi w ap koule yo nan yon twal pwòp. Ebyen, ti ji sa w ap jwenn nan, w ap ajoute yon kiyè siwo myèl ladan l. Apre sa, ou ajoute yon ji sitwon, yon ti sèl avèk yon ti kabonat. Bagay sa yo, ou ka mete l nan yon boutèy, tou depan de kantite ou fè a, ou ka ogmante fèy lang chat la avèk fèy lyann mòl la. Epi ou mete l nan yon boutèy. W ap pran sa yon kiyè chak maten. Men, si se pou yon timoun piti, ba l demi kiyè, pa bay yon gwo kiyè. Men yon granmoun kapab pran yon gwo kiyè ladan l. Pa bliye, lè w ap pran medikaman pou tous, pou grip, pou koklich, pou amigdal, lè w ap pran jan de medikaman sa yo, ou pa sipoze demere kote ki frèt. Ou pa sipoze nan dlo glase, ou pa sipoze nan seren, ou pa sipoze ap benyen ta. Se zanmi nou, Junias Minien, ki pataje enfòmasyon sa yo avèk nou. Babay, a la pwochèn.